k fèt. Se sa k fèt. Fednaelle toujou di sa. Lanmou fanatik li enpòtan pou li. Paske apre Bondye se nou fòs li. Si depresyon pa vide l atè, apre Bondye se nou. Si malfektè pa vide l atè, apre Bondye se nou. Si Nissa ak Ritz k ap viv, apre Bondye se nou. Fednaelle pase sou rezo sosyo. Gen bagay nou pa konnen. Fednaelle pase sou rezo sosyo. De timoun, de timoun, timoun yo inosan. Kisa timoun yo ye? Pou papa timoun yo, ou bèlmè timoun yo, w ap kouche a papa timoun yo. Pou Melou di l ap vide timoun yo atè. Epi se kounye a w ap lage voice, ou pa reyaji, ou pa di anyen, epi w ap lage voice fè konnen se Melou ki koupab. Nou tout koupab. Sèl bagay, yon sèl bagay m konnen, Ritz ak Nissa, Bondye ap pwoteje yo. E yo la y ap viv jouk Bondye tounen. Malfektè p ap met do yo atè. Bèlmè p ap okipe yo. Non! M di bèlmè p ap okipe yo. Non, non, Jezi. Pap Bwaye, Vivi Mitchell, Manmzèl fè Ok, ok, men koze a, wi, trè byen, ou gen bagay la nan men w. Non, non, mwen menm pa nan bay manti. Manmzèl fè konbyen jou la, Vivi Michel ap pral veye Fednaelle chak jou. Epi Fednaelle ap pase. Timoun, gen bagay nou pa konnen. Moun ki konn priye, priye. Priye pou Fednaelle pou Bondye kache l. Si Fednaelle te antò, pat gen Fedna la ankò non timoun. Pitit, m tèlman sezi. Timoun, tèlman bagay yo gen konplo kap fèt. E pa ti moun, e pa ti ras moun malfektè ki la non. Se pa, nou wè zen rezo a, zen rezo a pa sèlman monte fè zen non timoun. Gwo maji kap fèt. Se sa fè si yon moun pa gen anndan, pa monte sou rezo sosyo. Si yon moun pa gen sou yo pa vin sou rezo a, rezo a pa senp. Rezo a pa senp non. Rezo a pa senp. Lancy, gon bagay tou, gen moun ki pa konprann tou wi. Wi Claro. Ou wè lè wè ou pran desizyon pou sipòte François Fednaelle, yon moun sipoze respekte sa. Exactement, rezo a pa senp vrèman. Banm tou, banm tou modifye yon bagay pou ou pitit mwen. Ou wè mwen menm ou wè la, m gen dwa pa pale avèk nou chak jou. Ou wè jenou m, mwen priye pou tout moun k ap sipòte Fednaelle chak swa. M priye pou mwen deja manman. Yes, thank you. M priye pou tout moun k ap sipòte Fednaelle. M priye pou chak grenn fanatik k ap sipòte Fedna. Depi w chwazi sipòte Fednaelle se yon konba. Admèt ke w nan konba. Wi, exactement. Men ou konnen ke daprè tout sa m ap tande la a, si e pa t Bondye avèk Ginen w Fednaelle, zo Fednaelle pa gen dwa pa t bon pou l fè bouton ankò. Piti. Ban m pale avèk ou. Tèlman Bondye fidèl. Ban m ba w sa k pase. Tèlman yo fè pou yo ka jete tifi a. Matlòt papa timoun yo, Dodo, al rale zam sou li pou l touye l. Yo fè konnen se Fedna k voye tiye l. O Seyè! Jistis! Lè FBI bay zen Dodo sa pat gen moun ki te kwè non, jodi a tout verite sou tab. Wi, pat gen moun ki te kwè vre. M apral, timoun, si w tande voice kote papa timoun ap di, entèl di m Dodo se zanmi l wi, Dodo se epoutan Dodo rale zam sou li, li di se Fedna. An palan sa tou non, Ricardo tankou yon egare, Ricardo te la lontan, pa li la ankò non, li tankou yon egare vre. Wendy, se timoun ou ye, se timoun ou ye kite m pale avèk ou. Maji pa rantre sou ou konsa, li rantre sou ou selon fòs ou, selon kote ou fèb la. Atansyon! Ebyen Natal pa gen, li pa gen fòs, li fèb. Cheri, non, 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 piske misye te gentan gon hèn, maji ka jwenn plas li rantre li chita l fè ravaj. Èske w avè m la FBI? M konprann sa w di a, m konprann. Ya m la wi, m la wi. Èske w konprann sa m di a? Wi, m konprann. Maji pa rantre sou moun konsa, maji rantre sou ou selon jan w ye. Se sa k fè ou wè mwen menm. Li te rayi pwòp manman pitit li. Se sa m di w. Li rayi pwòp manman, piske l rayi fi an. Menm si moun nan, menm si, ban m pale avèk ou. N ap di pou yo lage voice, pou yo lage voice. Nou pa gen voice, men gen prèv. Mwen ak misye n ap jije kanmenm nan kot isit. E sa k prèv sa yo p ap ka manyen timoun yo kòm kriminèl, kòm papa mechan. M ap fout non le fou. M pral ajoute yon bagay la ki yon ti jan fò anpil. Èske nou raple nou nan lòt jou pandan Strong te live, li t ap moutre ke nan live li a ke kote ke l te voye manje pou timoun yo, Fednaelle pa t resevwa manje sa yo. Wi, li te moutre sa vre. Èske, èske. Èske, banm korije nou la. Ou wè manje sa yo? Si Fednaelle pran manje sa yo, nou t ap tande Fednaelle pran nan yon pwazon, oubyen Fednaelle t ap, nou t ap tande kay la pran dife, oubyen men Fednaelle pèdi timoun yo. Kòman ou konprann yon papa pitit ki responsab, ki respekte tèt li? W al fè makèt pou pitit ou, pa vre? Pou madan, pou Jenny Queen gentan gen videyo makèt ki fèt, gentan voye nan tout gwoup pou yo pibliye. Men makèt Ricardo fè, ou wè l ap di bagay. E sa k fè gon medya sou rezo sa m p ap janm padone l ak gwo djòl li a. Paske gen bagay li pa konnen l pale twòp. Videyo manje gentan pran lari. Non sèlman videyo manje a gentan pran lari, gen manje ki sot lakay dam nan tou dekachte pou Fedna te pran l pou mete nan sal pitit li. Ala de tèt langèt. Ok. E sa ki fè ke, e sa ki fè ke mwen menm pèsonèlman, lè mwen tande. Tann mwen wi FBI, m pral ba w pale. Se sa k fè, m vle chak grenn fanm k anba live sa. Chak grenn fanm ki manman pitit, chak grenn fanm ki gen pou fè pitit, menm lè nou ta rayi Fednaelle nan nivo nou ta rayi l, men ann pran ti priz konsyans pou nou wè si Fednaelle pa pase, si l pa pote sou rezo sosyo sa. A pa 100 000 moun kanpe flat ap tande Nadia. A pa 100 000 moun kanpe flat anba live la. Ou mèt pale wi manman. Ann fè l antre nou. Pran konsyans pou nou wè, m salye tout 1000 moun sa yo. Ann pran konsyans. Èske Fednaelle pa pase? Ban m di w byen, si Fed, ou wè e sa k fè m wè lame a fè bri, lage voice, nou pa nan fè zen. Lame a m ap di nou sa. Fòs Fednaelle se silans. Se sa k fè son moun ou pa ka fè silans, ou pa ka nan staff Fedna. Ou pa ka bi avè l. Paske fòs Fednaelle se silans. E se silans k ap ba l viktwa. Nou wè voice sa yo, nou wè voice sa yo ti bout yo ap travay la. Li fè l, li panse ke yo pral an favè tifi an, e poutan se Bondye k fè l fè l pou yo wè nan ki nivo ni papa timoun yo malfektè. Èske nou konprann sa m ap di a? Kòrèk. Se pou yo wè nan ki nivo papa timoun yo malfektè. Kòrèk. Mwen menm. Ou pa ka papa, ou pa ka papa timoun yo pou nan yon gwoup, pou moun di konsa ke l pral vide pitit ou atè, ou pa reyaji, ou pa fè anyen. E pou wè si, wè si mesye sa te gen bon sans, menm jwe mesye ap menm jwe, Melou pat dwe jwe nan staff la. Se sak fè talè a m sot di nan live Lovely a ke m tap manje Melou, m tap manje pitit li, m tap fè l vre wi. Men se pou nou konprann nan sans m di l la wi, se si l tap kapab. Men kwè m si nou vle, yo pa tap kapab. Yo pa tap kapab. Yo pa tap kapab. Nan yon sèl. Yo panse Fednaelle nou an e konsa konsa l lage sou rezo a wi. Disi 4 mwa, 17 jou, Fednaelle fè 3 aksidan. Mezanmi! Soti la! W ap gentan konnen. W ap savwa. W ap gentan konnen. Se sa k fè se Bondye k ap kache Fednaelle. E sa k fè mwen wè m pa moute pale souvan ankò. M sèlman rete nan silans mwen. Men mwen m vle fè nou konnen ke fanatik Fedna, ni moun k ap sipòte Fedna, Bondye, nou anba kontwòl Bondye. Anyen pa ka pase nou. Paske depi n ap sipòte ak tout kè vre, depi n ap sipòte ak tout lanmou, san se pa ipokrizi, san se fake, Bondye ap kache nou. Se sa. Dakò. E m konprann, m konprann sa k ap, sa k ap travèse. Men bon, bon la m bezwen fè yon ti pale ki trè, trè, trè enpòtan. M bezwen ke, m bezwen ekout lame a pou yo tande m, sa m pral di a. M bezwen ekout nou. Eskize m, gwo tous la k ap ban m pwoblèm. M bezwen ekout nou pou nou tande sa m pral di a. Apre sa, m ap pale avèk ou an prive pou m ka ba w yon remèd pou fè. Ok, FBN? Dakò manman. Anpil moun, e anpil moun, anpil moun souvan ap kritike Fednaelle. Anpil moun toujou ap di poutèt kisa Fednaelle pa nan yon lyen paske timoun yo deja pitit Ricardo Nelson. Poutèt kisa Fednaelle pa dis, poutèt kisa Fednaelle pa dat. Medam e mesye, sa k ap pase jounen jodi a, nou vin rive nan yon pwen, nou vin rive nan yon dimansyon pou nou konprann batay la. Batay la pa osi senp konsa. Tande byen sa m ap di a. Batay la pa osi senp. Paske mwen menm pèsonèlman, mwen konnen ke Grimèl la se yon moun ki gen ki pa gen kè. Men m pa konnen. Talè wi manman. Tann mwen, tann mwen. On moun ki di, moun ki di m yo pa kriye yo. M pa kriye paske m fèb non. M kriye se paske mwen konbyen nwit m fè san dòmi. Konbyen jou m fè san manje pou m ap rele. Se mwen k konn sa m pase. Si Fedna pat gen Bondye, li pat gen bakòp fanatik sa yo, li pat gen bakòp fanmi l ki renmen l, aah dosye a pa tap piti non FBI ou mèt pale cheri. Ya, sa vle di ke anpil moun toujou ap di, wi e Ricardo se papa timoun yo, Ricardo dis, Ricardo dat, anpil moun toujou ap pran sou sa pou yo pale Fednaelle mal. Men poutan medam e mesye, an tout moun jounen jodi a, lè nap tande bagay sa yo, lè nap aprann bagay sa yo, ou menm gen analiz an swa ou dwe fè paske Se vre ke ou gen dwa pa ka fè gwo analiz, men gen bagay ki sipoze vin nan tèt ou. Jounen jodi a, n ap gade n ap wè François Fednaelle te ka pèdi lavi l plizyè fwa. Akoz de kisa? Akoz de yon Jenny Queen ki pa vle wè l. Tande byen wi. Akoz de yon Jenny Queen, tande, akoz de yon Jenny Queen ki pa vle wè l. Medam e mesye, maji, talè wi, gon bagay m vle nou konprann. Maji vini sou tout fòm. Kòman w pral vle ke pou Fednaelle toujou nan yon lyen, e pa lyen santimantal la dabò. Kòman w pral vle ke pou Fednaelle toujou nan yon lyen avanse avèk papa pitit li akoz de timoun yo, pandansetan tout plan Jenny Queen se wè Fednaelle nan yon sèkèy ap antre nan yon simetyè. Se tout plan Jenny Queen sa. Kòman w pral vle ke pou Fednaelle ap asèpte yon pakèt bagay nan men papa pitit li, pandansetan bagay l ap asèpte yo ka anpwazone, bagay l ap asèpte yo ka plen maji, tout sa yo pou misyon an se wè François Fednaelle, se wè François Fednaelle. M gen yon kesyon FBI. M ta renmen konnen kisa ki byen Jenny te genyen, oubyen m pa konnen si Fednaelle te manje byen manman Jenny pou fè, ki pou fè tifi a rayi Fedna konsa men pou ki rezon? Trè byen. E jounen jodi a, m te kapab di, si Strong te pase, li te pran Fednaelle, li te kite w, m te kapab di tout sa w ap fè a, se paske Fednaelle pran Strong, anben w ap fè tout sa yo, pa yon paske w te avè l, pa yon jalouzi, paske Fednaelle a Strong. Fednaelle kite w avèk Strong. E FBI tann mwen, banm reponn Lovely ki mande kilè zen sa ap fini. Aprè live sa zen an tou fini. Zen an fini nan kan lame a, kitel nan kan, kitel nan lòt kan an ok that's it. Aprè live sa zen an ap tou fini ok love you my baby. Ok sa vle di ke ou pran Strong, Strong avèk ou ok nap fè wout nou ansanm. Fednaelle li menm li pran pitit li e li pran pitit li pandan l pran pitit li a epi lap fè wout li ansanm. Se fini men Fè pou fè oh radio realite m salye w frè m m salye w radio realite m pa wè si w te anba live la m salye w m tap gentan fè sa fè pou fè se ou se fedna ki te ka fè paske ou pran nèg li avèk 2 pitit nou lage l avèk 2 pitit bwa balanse nan yon lari li menm li bay vi l yon disiplin li bay vi l li bay karyè l yon disiplin, yon mach a swiv. Malgre tout bagay li pa janm reponn nou, li reziste avèk lanmou fanatik li yo pou l kontinye pakou l. Men jounen jodi a, pou wè moun ki ta dwe mechan an, li pa mechan, epi l pa fè nou anyen, se nou menm k ap fè, se nou menm. M ap tande, bagay la fè m mal, gon bagay m ap tande, bagay la tèlman fè m mal, se kote l ap di konsa, wi ou dwe sesi, wi ou dwe boute, wi, sou wè jan l ap pale avèk Strong, se kòmsi. L ap pale a tout on awogans, ou tande vwa l k ap itilize. Se kòmsi l ap pale avèk yon awogans. Ou gen voice la tou? Ou gen voice kote l ap di sa a? Non bebe, tande m te tande l, m tande l sou paj, e pa Claro? Claro te poste l, pa vre Claro? Oh wi, se pou w ap monte, Ya li nan story Instagram mwen an. Hein? Li nan story a Claro, Claro Media. Ok. Ò si w ap, si w ap, si w, si, si w pa la, si w pa sesi, si w pa sesi, si w pa sela, e y ap, e li k ap gen viktwa wi, yo pa l ap gen viktwa, y ap pran, y ap pran, se pou di l te fonse, se pou di l te sesi, epi. Wi, Fedna k ap gen viktwa. Wi, li site non Fedna wi. Se kòmsi li gon hèn. Wi, konprann? Jan site non, se kòmsi li bezwen pou tifi a anba tè a menm, se sa l ap chèche. Se sa l ap chèche. Èske nou te konnen pasyan ki kraze nan men Fednaelle la, se pa konsa pasyan kraze, se yon gwoup yo te fè pou kraze pasyan. Se yon gwoup yo te fè pou kraze pasyan nan men Fednaelle. Sa vle di Fedna son ti pitit k ap konbat la, k ap goumen lontan wi. L ap goumen lontan. L ap goumen lontan. Yo kraze pasyan nan men l. Yo fè nèg manchèt la pa jwe. Yo fè e Christy pran nèg tèt manchèt la l al avè l. Li pran Tayson. Lè yo pase men pou yo pran Patrick. Patrick di m p ap kraze e pwojè a nan men Fednaelle. Epi sa k tiye m nan, matant timoun yo. Adje timoun gen koze wi se tan k pa genyen m ale. Nathalie di m ale. Woy, pwoblèm p ap fini. Tèt chaje. Antouka, mwen menm m ap redi nou sa ankò, so pou n retounen, e m wè Doudoun moute anba live la la, men Doudoun anba live la, e pou m retounen e avèk sa m t ap di yo, e. Epi tou, e se, e men wè FBI, se sa k fè m vle, m ap di sa jodi an, pandan m tou la m ap tou di l, se sa k fè m vle, Tout moun kap sipòte Fedna, nou tout nèt. Nou tout nèt. Menm lè m ka konprann se lòm wi. Doudou m pral pran w nan live la wi Doudou, m pral rele w wi. Tann mwen, tann mwen, Ou mèt fè matè wi baz. Te m fin pale Landy. Se sa k fè, se sa k fè nou tout nèt avan, e sa k fè m vle nou tout k ap sipòte Fedna, m vle pou nou met tèt nou ansanm. Whatever sa k te ka genyen, an nou gade lanmou an. Paske ou wè nou menm, menm nou menm yo, menm nou menm yo vle divize. Ou panse yo pa limen, bon, ou panse yo pa limen ti bagay nan bouda nou? Bondye pa ba yo pouvwa. Ah, m pa ka pran nan maji mwen menm. Fanm Latibonit m ye se mak m soti, m pa ka pran nan maji. Cheri, ou e vre, e gwo koze. Sèl bagay m ap di nou, an nou ret tèt frèt, an nou fokis. Epi tou aprè, ou pa bezwen pran moun ankò non, e FBI, nou, n ap pale. E sa fè w wè si nou, e sa fè aprè live sa, m vle pou nou tout fokis, epi kite sa pase, epi n ap pouse diva nou pi devan. N ap pouse. Se nou. Yo vle di zen an fini la. Nou p ap reponn moun ankò. Nou p ap reponn moun ankò. Ou konn yonn nan bagay Fedna toujou di m, ki touche m, Claro Media, li toujou di m sa. Li di m, lè m di Fed, pa fè tèl bagay. Li di m, ban m di w yon bagay. Nou menm nou se fanmi rete yon bò. Li di w konn sa k enpòtan, e sa k fè li di m bagay sa, sa touche m. Li di w konn sa k enpòtan pou mwen apre Jezi, se fanatik mwen yo, se yo k manman m, yo k papa m, yo k fanmi m. Li di m sa yo vle a, se sa pou m fè. Lè l di m sa w konnen sa touche m. Paske ou konn pouki l touche m? Se pa manti vre, se nou k toujou ap kanpe pou li, e nou k toujou ap defann li. Se sa k fè fanatik Fednaelle vo, e sa k fè Fednaelle pa renmen lè y ap joure fanatik. Si yon moun bezwen Fednaelle fache avèk ou, joure fanatik li. Fednaelle p ap janm zanmi w. Ok. Paske fanatik li se, li fanatik li se tout pou li. Se tout pou li. Fanatik li se tout pou li. Se sa yo bezwen fè la pou ofon zen leve, pou yo leve on zen epi sa w tande a tou zen leve. Non! Nou pa gen zen k ap leve nan mitan nou. E m vle kon, m vle nou tout konnen ke m renmen nou tout, nou tout gen menm valè nan zye m. Si m te yon milyadè ki te plen lajan, m t ap fout nou chak yon kay, nou chak yon machin. Priye pou mwen pou m fè yon lo bòlèt. M ale.